Men pwoblèm nèg yo nan Sendomeng pou y al travay. Imigrasyon fè kenken, nèg pa ka, nèg pa ka, nèg pa ka, nèg pa ka jwenn machin. E, e pa, e pa, e pa kòb imi, e pa kòb imigrasyon k ap bay pwoblèm la. Men ni papa. Bwa kale li ye. Men ni papa. E fò, fò n al travay. Bwa kale. Ebyen, ki, kisa n ap fè la, mesye? N ap oblije tounen oubyen n prale? Lakay li ye, lòt bwa kale. Tèt chaje. Ou menm, kisa w di maten an la, chanpyon? Monchè sòlda, jan bagay la ye a la, lakay li ye dwat. Lakay dwat. Demen, si gen posiblite pou n retounen, n ap retounen. Travay, m p ap pèdi jou travay sa jodi a. Konbyen kòb n ap parye avè m? Bon, misye di l p ap pèdi l non. Misye di a yon lòt sòlda. Bon, e, bon, nou gon lòt sòlda la, dyare pran l, men misye ap vin anba. Men misye ap vini. Bwa kale li ye. E fò misye moute kanmenm. Fòk misye moute kanmenm, fòk misye moute kanmenm. Bwa kale. Fòk misye moute kanmenm, men li. Dyare pran nèg yo, men ni, men ni, men ni, men ni. Men ni, kaka voye, kaka, kaka voye. Bwa kale. Kaka voye, mezanmi. Ann ale, mesye. Ann ale. Fè sa pou bon. Men ni papa, n ap oblije tounen lakay mwen pase bwa kale, n ap oblije tounen pase jan bagay yo ye la, n p ap ka al travay. E, e, m pa renmen sinyal sa non mwen. Ou wè machin nan? Wi, m wè l. Ou wè machin nan? Wi, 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 n ap ale. Nèg, bon, nèg, nèg yo yon lòt si, enben n ap travèse, mesye. Nèg yo yon lòt sinyal. Mwen m ale. Nèg yo yon lòt sinyal. Nou wè sinyal la, nou wè pou n travèse la, nou retounen ankò. Nèg yo yon lòt sinyal, men ni kaka voye. Kaka voye. E, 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 nèg yo ap kouri. E, e, e. Nèg yo ap kouri. Nèg yo ap kouri. Nèg yo ap kouri. E. Nèg yo ap kouri. Nèg yo ap kouri. E. Nèg yo ap kouri. Nou gen gran mayèt nou k avè nou la. Nou gen gran mayèt nou k avè nou la. Kaka voye. Kaka voye. Bon. Bwa kale mayèt la. Jounen travay gache. Wi, bwa kale nou la, e may k ap pete. E sa k genyen lè w pa nan peyi w, frè. Fè sa yon fwa. Depi w pa nan peyi w, se konsa bagay yo ye. Men abòne a jounalis la k ap fè bèl travay maten an la. Tèt chaje. E polis yo pa dakò Ayisyen al travay. Bon, pwoblèm, pwoblèm. Imigrasyon la. Pwoblèm sou pwoblèm. Dan di la. Yo gentan pase desann la. Tout kote nou pase nou pa bon. Boca Chica okipe maten an. Men ni papa. Bwa kale. Men ni. Bwa kale li ye. E kote nou kanpe al pa bon la. Men ni. Jan nou wè l ye la. Lari a okipe. Lari a okipe maten an, men ni papa. Men ni. Men ni papa. Lari a okipe, totalman okipe. Nèg yo ap oblije tounen la. Nou te nan bò sa, nou oblije travèse. Nou oblije travèse, mesye dam. Nou oblije travèse, nou travèse, nou travèse, nou travèse. Kounya la, nèg yo ap kontwole lari a. Nèg yo ap kontwole lari a. Tèt chaje. Pwoblèm sou pwoblèm. Bon, anndan la ankò, kote n ap gade la, kote n ap gade la, yo te manke pran yon nèg nan men m. Bon, e se la, e se la n pral pase pou n retounen. Kaka voye. Kaka voye. Jan n ap gade l la, se konsa l ye mesye dam. Bon, jan n ap gade l la. Chanpyon, chanpyon, chanpyon. Wi, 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 wi. So, daprè tout sa k ap pase an Repiblik Dominikèn yo, sa opinyon w menm? Ale mouchè. Mouchè, se paske lakay pa bon baz. Si lakay te bon, fò m di w franchman, se pa la nou t ap ye pou n ap fè grimas nan lari, bagay sa yo, pou n ap mache. Paske mwen lè m te nan peyi m pa t konn travay nan konstriksyon. Fò m di w sa, m se yon administratè, m se direktè, nou gen gwo lekòl nou Ayiti, brother, ou konprann, nou t ap byen mennen. E pou m di w byen, menm pri ti mamit diri m pa t konnen frè m. Se lè m vin isit m ap konn afè pri diri bagay sa yo. Ou konprann? Men jounen jodi a la nou pral travay, nou oblije ap retounen paske lari a okipe. Menm lè nou menm nou gen papye, bagay sa yo, Ok, ok. Men ki mesaj, men ki mesaj w ap voye bay politisyen an Ayiti yo? Monchè, fòk nèg yo ta repanse bagay yo. Si nèg yo pa repanse bagay yo, monchè, m kwè gon soulèvman total k ap fèt paske chak jèn k ap vini, yo pa panse menm jan avèk sa k te la deja yo. Ou konprann? Paske mwen menm, m gen ide pou m retounen lakay mwen. Men pa ki mwayen m pral retounen? Si gen ensekirite, gouvènman p ap travay pou nou. Nou pa gon moun nan pouvwa k ap panse pou nou. Y ap panse pou vann peyi a, pou fè tout jèn yo pati, al viv lòt peyi, al pase mizè. Ou konprann? Paske mwen menm isit, mèt di w se mizè n ap pase isit men. Paske isit pa ofri okenn Ayisyen anyen. Ou te travay, ou fè yon 2 semèn travay, ou ka antre yon 12 ou 14 mil peso, enben, imigrasyon ak lapolis yo pran l nan men w ankò. Nan yon sèl jou. Ou konprann? Yo pran l nan men w. Non men, gen lòt bagay k ap sonnen fò nan lari a, wi, fò n konnen. Gen anpil moun, anpil nan Ayisyen yo k ap viv isit an Repiblik Dominikèn ki nan plan regilarizasyon nan, men yo gen tout papye yo depoze. Akoz yo pa ko jwenn ti kanè a, si imigrasyon oubyen lapolis pran yo, y ap depòte yo, èske se yon verite? Monchè, bagay la se yon biznis li ye. Ou wè kounye a la, ou gen papye, nèg yo vle, yo apousa w, yo pran. Bon, m gon nèg ki gen papye, yo pran misye, se 4000 peso m peye pou m lage misye paske e nèg yo pa t menm vle pran l non, se nan anpil silvouplè yo pran l nan men m pou yo te ka remèt mwen misye. Ou konprann? E misye nan plan, li renouvle papye renovasyon li nan men l, lapolis yo pran l kanmenm. Ou konprann? Se yon pwoblèm li ye. Paske nou pa gon moun k ap panse pou nou. Depi w wè lakay pa gen dirijan, ou pa gen mèt, ou lage, depi yon kabrit lage 100 mèt nan lari a, moun fè l sa yo vle. Ok, ok. Bagay yo se konsa. Se yon plezi, se yon gran reyèl plezi. Bon, moun yo, la se sou a otopis a Las Americas avèk Boca Chica nou ye la. Se yon dal ayisyen ki ta pral travay. Sa se lamè a, sa se lòt bò a, sa e machin k ap moute yo. Ayisyen oblije retounen paske yo pa ka ale, paske imigrasyon, ni polis ap ba yo pwoblèm. Tout sa ankò, sa yon kalite ayisyen, moun ki bezwen al travay, jiska prezan yo gen prensip lari a, paske imigrasyon fèk sot pase fè travay li la. Imigrasyon apèn sot pase fè travay li la, so anpil moun ale, ki te gen papye.